Oh, se kò la makak. Nou pa konnen Roody Roodboy a Rutshelle fèk soti yon mizik la. Ki mizik li ye? Mizik la, l ap fè hit la. Pwomèt mwen avè m w ap ye. Pa vre papa. Oh. Se pa vre. Gad kòman misye fre. Wanito avèk Rutshelle ki fè l tande. Woy, gad TikTok. Pa vre papa. Sa k fè w te manje rat an ke a? M di w Rutshelle avèk Rutshelle w ap vin di m Wanito avèk. Monchè, kite bay sa. Abit ou ye, ou pa konn anyen nan mizik k ap pase. Mwen pa janm si misye bay vag, tankou yon moun ki gen nenpòt pitit ki pa manje. Gade, gade, gade valiz nan men misye. Figi l make tankou se 20 jen 4 avril. Bon ba la misye. Yo baz sa sa w gen la menn? M pa p manti, bagay ki tèlman ap trakase m la depi maten m ap panse a bagay sa la. Pale fò non, ou grangou menn. Kòman sa la? Ou grangou? M te grangou, m te grangou. M pa vle wè misye nan baz la non mesye. Kite nèg la pale monchè. M pa vle wè misye non mesye. Pale non. Depi maten la m ap panse ak bagay sa, bagay la tèlman ban m pwoblèm. Ki bagay li ye la? Bwè, ban m di nou byen. Paske m santi sa fè m mal anpil. Paske pou mwen m ta avè nou la byen pwòp, apre sa pou m ta wè nou youn nan nou ka tonbe, nou ka mouri, pou youn pa ka wè lòt. Ki bagay misye vin di la menm? Mwen m ap viv toujou. M ap viv toujou. Mwen menm, mwen m ap viv toujou, ou menm k ap mouri patizan. Ou menm k ap mouri. Bon, ou ka mouri anvan m. Ou menm k ap mouri baz. Bon, ou menm a linèt sa nan je w la ou ka mouri anvan m. Ou p ap mouri anvan m ou menm? Ou p ap mouri anvan m? M p ap mouri. Ou si w p ap mouri anvan m? M p ap mouri. Ou menm ou ka mouri anvan m. Mwen menm m p ap mouri, ou menm k ap mouri. Ou menm k ap mouri anvan m. Ou menm k ap mouri anvan m. Ebyen, m di ou menm k ap mouri anvan m, ou di m non, ou ta renmen m mouri anvan? E non, nou de sa arete. Oh no! Ann ale. Ale. Kaka mouri devan misye, misye di l ap mouri anvan.